M ap di bonjou e bonswa a chak grenn konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, tayno, nèg, milat, imigran yo. Se frè nou, konpatriyòt nou, Jean Delly. Kòman nou ye? Jodi a nou wè sitiyasyon peyi Dayiti depase limit. Kòm nou pa gen Leta, swadizan sa nou gen la yo, yo pèdi kontwòl peyi a. Te gen bandi legal, jodi a se bwa kale legal li ye. Si yon moun gen kont avèk yon moun jodi a la, se bwa kale pwen ba. Men sa k Ayiti a, peyi espesyal. Men, pèp ayisyen m ap di nou, ou wè nan sa nou ye la a, depi aprè prezidan Jovenel te fin mouri, yo krabinen l. Mwen se Jean Delly, mwen te lage yon voice, mwen te di, lavi chen vo plis ke lavi moun. Mwen te di l, lavi chen vo plis ke moun Ayiti yo. Paske jodi a la, sa k ap pase a nou wè l, ke lavi chen vo plis ke lavi moun Ayiti. Depi aprè yo fin touye prezidan Jovenel, nou wè pran yon moun touye l, kraze l, tribine l, li pa anyen. Paske si yo ka touye yon prezidan mezanmi nan eta sa, kilès nou ye pou n pa mouri an bwa kale, an dife, an nenpòt jan? Nou pa anyen. Premye sitwayen yon nasyon nou touye l pi mal ke bwa kale. E jodi a la, pèp ayisyen, nou tounen kanibal. N ap manje youn a lòt tankou chen. Pi mal ke chen. Pi mal ke lyon. Menm lyon an konnen l pa sipoze manje lòt lyon parèy li. L al manje sa lòt animal, e pa lyon parèy li al manje. Ebyen jodi a, nou rive nan yon sitiyasyon ki tèlman grav. Pèp ayisyen, si nou pa lan vrè pwoblèm peyi Dayiti, jan m toujou di l, si nou pa lan vrè pwoblèm peyi Dayiti, se sa kala ka wè l. Pèp sa a, nou tout ap tounen pi mal ke kanibal. Kanibal nèt. Pase jodi a la a, lan je bat konsa yon nèg ka rale manchèt li met, li koupe kou w, li met dife sou ou, ou gen kontak ou moun la, dife sou ou. Ou bandi, dife sou ou. Yo rayi w, dife sou ou. Ou lèd, dife sou ou. Yo pa konnen w lan zòn, dife pou ou, sou ou. Ebyen jodi a, n ap konn kote n pral ak peyi sa a. Yon peyi ki pa gen dirijan, men sa k rive ladan l. Jodi a pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe pou nou pran dèzòm e dè fanm ki ka dirije peyi sa pou n mete sou pouvwa sa a, pou n chavire chodyè sa a, pèp ayisyen, gade, menm avyon gen pou l pa desann nan peyi sa ankò. Kontenè p ap desann nan peyi sa ankò. Anyen p ap desann nan peyi sa ankò. N ap tou tounen chen a chat, pi mal ke kanibal. Nou gen pou n manje youn a lòt lè n pa gen manje pou n manje ankò. Paske jodi a, sa k gen la jodi a, se pa yon bagay jwèt li ye. Nou pa janm al nan vrè pwoblèm peyi a, nou p ap janm soti. Si nou pa al nan vrè pwoblèm peyi a, nou p ap soti nan sa nou ye la a. Vrè bandi yo, vrè kote pwoblèm nan chita, yo chita sou twòn yo jodi a la a, y ap gade nou k ap manje youn a lòt tankou chen, pi mal ke chen, tankou kanibal. Ou wè tout moun k ap voye nou touye youn a lòt tankou kanibal yo, se paske yo pa la, yo pa Ayiti, yo deyò peyi. Yon jou n a konprann. Mwen deyò peyi a, mwen di nou, sispann manje youn a lòt tankou kanibal. Al manje. Moun ki vrè pwoblèm peyi a, moun k ap antre zam yo, moun ki kenbe kòb peyi a nan men yo, moun ki pa ka ba nou inivèsite, moun ki pa ka ba nou lopital, moun ki gen monopòl peyi a nan men yo, moun ki pa ka ba nou wout, dlo, elektrisite, moun sa yo, se yo pou n manje pou n delivre tèt nou. Men toutotan n ap manje ti malere, ti malerèz parèy nou ki pa ka menm manje, gade, y ap ri nou. Se te frè nou Jean Delibanche a Pennsylvania, mèsi anpil. Si m sou mwen jwenn nan youn mwen kwè. Si pa ta yon rèv Bondye mèt detwi m sou latè. Pa wè moun pou m fye sou tè sa. Pito sa m ap viv levanjil. Lè m panse m priye m nan fènwa. Tout tèt mwen pran k ap deranje. Nan kiyès, nan kiyès pou m kwè? Zanmi kounya yo bay depi. Nan kiyès ou vle pou mwen kwè? Pou nou pa panse ak pral detwi. Se plis remò koz konfyans pa etabli. Zanmi k vle detwi m a rezon bi m nan pye tabli. Fè m tounen kòk li, akonpanye m ak pye tadli. Tèt pa fasil lavi, yo plis toujou an koulis. Depi nan vi danfans mwen, gen k panse m te sòt. M pa t janm gen sans sipòtab, wè pwochen m ap soufri sa vyole konfyans mwen. Pran pou kaka kòk, mwen te vle gon alye stab kounye a k ta koz mouri. Nan konfye lèzòm mwen viktim, nan lespri m, sa tou ret grave jiska lenfini. So, yo p ap janm oze vin ofri m, paske tout sa k pa et sou lafòm mwen p ap janm kopye sa. Mwen pouriti sa, di m nan kiyès pou m kwè. Pou mwen met lavi m nan men l ak de bra louvri frè. Jan m gen kè nan men m si l fè byen san m pa nan gad dèyè. Èske m travay pou lanfè oubyen paradi syèl? Depi lè m konn lespri m devlope ak konesans. Kwè okenn kretyen vivan pa dwe fè lòt konfyans. Si nou ta resi jwenn youn ki gen bon kè konn se chans. Jida pa ta trèt Jezi fè l peye konsekans. Ou menm ki konnen w p ap sibi, ou mèt voye premye wòch la. Èske se Bondye oubyen Lisifè w ap bay tout glwa? Se lè m a trepase, m pa konn kiyès pou pa wè moun pou m fye sou tè sa. Se sa m ap viv levanjil, lè m panse m priye m nan fènwa. Tout tèt mwen pran k ap deranje m. Nan kiyès, nan kiyès pou m kwè? Zanmi kounya yo bay depi. Nan kiyès ou vle pou mwen kwè? Pou nou pa panse ak pral detwi. Nan kiyès, nan kiyès pou m kwè? Nan kiyès pou m bay tout vi m ankò? Sèl Bondye konnen. Se lè m a trepase, m pa konn kiyès pou m kwè. Kwesi my nigga, where you at? Wè konpitè sa fè mizik sa menm la.